Sa k ap fèt fanatik mizikalite yo? Aujourd'hui, nous allons parler de l'EP de Frè Gab et de la merveilleuse présentation de Rutshelle à Montréal et la participation de notre précieuse danseuse Getchina. So, fanatik mizikalite yo, ou menm si w poko fè pati fanmi an, m envite w abòne, sa ap jis pran yon segonn sèlman. Bon, nou konnen ke Frè Gab soti 2 EP. Frè Gab soti 2 EP k ap fè pale anpil nan lari a, 2 EP mechan. So nou konnen Frè Gab, depi Frè Gab lage, Frè Gab toujou met pale anpil. Frè Gab, etanke on frè levanjil ki fè rap, misye diferan e misye pote on bagay pou nou ki diferan, ki fè nou konsome, ki fè nou tande, preche pawòl la nan vèsyon rap. So se yon bagay ki ekstwòdinè ke misye mete 2 EP l yo deyò la, k ap fè pale anpil. E mizik k ap fè pale anpil, yonn nan mizik k ap fè pale anpil sou EP misye a se Hey Wendy. So, se yon trè bèl mizik e ki gen anpil verite ladan tou. So, m apresye sa. Nou konnen misye te fè yon mizik deja pou Fantom tou, ki Fantom Men Defi ou bagay sa yo. So, lè w ap tande mizik sa yo man, ki ba w chè de poul man, sa vle di yo, m tèlman renmen travay misye ap fè a man. So, misye jis ekstraòdinè man. M ap envite nou ale al achte albòm misye a, paske albòm nan disponib sou tout platfòm yo. Al tande, al stream misye, pou misye ka kontinye travay la, pou misye ka kontinye ba nou pawòl la atravè de mizik li tou. Paske m twouve sa enpòtan anpil. So, EP misye yo, m kwè misye videyo klipe tout EP yo, m kwè, m pa konnen non, paske m gade anpil videyo deja sou EP yo, se sa k fè mwen menm estime, e m asime ke misye fè tout videyo yo. Nan EP misye w ap jwenn de tit kòm HMI, Pa Lage m, Hey Wendy k ap fè pale anpil, ke misye bloke entènèt la avèk tit sa yo. So, m envite nou al achte EP misye a sou tout platfòm yo, al tande misye, al stream ni. Ok? Bon, nou konnen Rutshelle te gen pou l pèfòme isit la. Rutshelle ki fè yon bèl pèfòmans, ki kraze Montréal. Viktwa pou HMI la. Se lè bèl bagay sa fèt konsa, men fòk nou ankouraje atis yo paske non sèlman yo bay san yo, yo bay tan yo tou pou nou tou. E m fyè yè swa men, lè m ap gade prezantasyon Rutshelle, ki nivo de prezantasyon Rutshelle ba nou, kalite prezantasyon an, so m vrèman fyè de Queen nan. So Queen nan ba nou yon bèl prezantasyon, so se a felisite, prezantasyon an vrèman nice. E sa m pap kite, sa m pa ka kite pase tou, e nou konnen Getchina, tiktokèz la, dansèz la, yo, ti dam sa ki kaptive w sou TikTok avèk dans li, li te patisipe yè swa avèk Rutshelle, nan show Rutshelle la. So, manzè fè yon ekselant prezantasyon. So, m vrèman fyè e m ap di Getchina keep going, paske m renmen travay w ap fè a, m wè w ap byen reprezante nou, Ayisyen yo. So, m renmen sa anpil. So, lè jèn yo konsa vini konsa, fòk nou ba yo love la. So, Getchina, keep going. M pa konnen, petèt ou kapab gad videyo sa, paske m pa twò popilè pase sa. Men, ou se yon moun ke m apresye, e m follow tout kote, paske m renmen travay w ap fè a, m renmen enèji w degaje nan videyo yo, so m renmen sa anpil. Si w ap gade videyo sa ou poko abòne avèk chanèl la, m envite w abòne paske n ap fè yon challenge la, challenge la kòmanse depi le premye. Sa vle di tout moun ki abòne le premye mwa ki vini, m ap fè yon tiraj osò, tiraj osò sa, ou ka gen si w abòne, kòmante videyo yo ke m wè w prezan, e ou kòmante, ou like, ou pataje, m wè w prezan nan videyo nan kòmantè yo, ou ka gen chans genyen 200 dola. E m envite w abòne, sa p ap pran anpil tan pou fè l, e mwen menm, l ap ede m anpil. So, mèsi paske w gade videyo Mizikalite. Se Mizikalite ki te lakay ou pou yon ti bat bouch. So, peace out. Tout rekòt yo depase. Nan boul fije yo devni yon modèl. K ap veye pou kopye. Mèsi pou inovasyon fè ak rap la. Ou leve chak lè l kouche. Pandan tout lòt yo ap chante. Ou fin ap fè koze. Tout rap rèd w ap depoze. Men yon fo poze. Pèsonn pa ka kenbe. Pou rezon sa yo oblije aje. w fon poz. Pèsòn pa ka kenbe l, pou rezon sa, l oblije al.